Widiana, sa w panse? Si w fè videyo panno pito kòkòt, l ap bon wi kòkòt. Paske ou pa ka kite Konpa epi ou gentan ap pran lòt, epi sa k pi rèd la, mari w fenk mouri. Pito ou lage kò w nan pòno, pito wa gen anpil moun dèyè w wi cheri. Bon, w ap fè feyton lage sou YouTube la pou w pote konsèy pou moun k ap swiv ou yo, epi se tenten sa w ap fè. Pito ou fè l vi prive kòkòt. Genlè se sa k fè w vin avèk yo, epi tou ou kite l ou pran yon lòt. Salut YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou. Videyo jodi a nou ka wè m vin fè yon reyaksyon videyo sou Widiana Boukdo. Nou tout konnen jèn fi sa ki se yon YouTuber ki ap fè feyton pou nou sou YouTube la. Mwen vin pale de li jodi an, de pòs moun yo, de kòmantè moun yo ap fè sou li sou Instagram ni. Mwen menm m te wè ke li bloke chanèl YouTube, yon YouTuber ki rele Lovely Love, m pa kyè mwen menm si toutfwa Widiana Boudon li menm li ta vle bloke chanèl mwen, paske lè yon moun ou se yon figi piblik, nenpòt moun ka pale de ou, sitou si w ap fè bagay pou yo pale de ou, ok? Sa Widiana ap fè sou entènèt la la, gen kote pou moun pale, se pa antre m antre anndan lakay li, mwen al dèyè zen. Dayè si l pa t poste sa l ap fè yo sou entènèt la, m pa t ap janm konnen. M pa t ap ka antre anndan lakay li pou m t al chèche konnen, pou m t al konnen, pou m te vin pote vini sou entènèt la. Se paske sa l ap fè yo pa prive ki fè mwen ka pale. Pral gen zen! Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen! Pral gen zen! Moun sa di konsa, wouch, mwen pa apresye w ditou. Se premye fwa mwen kòmante, gen yon jou, gen yon jan ou dwe aji. Se ou menm ki pou kenbe respè w an men, se pa moun ki pral kenbe l pou ou. Pa bliye, ou poko rive, nèt la pa yon bouwo, yon aplikasyon ka egziste kounya, epi demen sa ka rive li pa egziste ankò. Lè w se jèn fi, fòk ou kenbe diyite w, se pa tout bagay w ap fè sou rezo, se pa tout bagay w ap fè pou rezo konnen. Menm si w se yon atis, fòk ou gen vi prive. N a kite kòmantè pa nou anba videyo a. Kòm Widiana Boudon pa vle moun pale de li, men si w pa vle moun pale de ou cheri, fò pa mete bagay pou moun pale de ou. Ou pa sipoze ap ekspoze w konsa. Bon ok, bon mete relasyon sou rezo sosyo, w ap fè lanmou nan figi moun, w ap moutre moun kòman w ap pran lang ansanm avèk nèg ou, epi w pa vle pou moun pale de ou, kisa w ye pou moun pa pale de ou a? Hein? Kisa w ye? Wi w se yon aktris se vre, men lè w fè tenten an fò moun ka kanpe pou yo di wi w fè yon tenten. Vi w se pou w li ye se vre, ou ka fè sa w vle ansanm avèk vi w, men gen pa tout bagay pou konnen pou met nan tèt ou pou panse ke pèp la li menm ap pran nan men w. Yo p ap pran tout bagay nan men w. Lè w voye tenten an, fò yo di w cheri ou voye bouden. Fò yo di w konsa sa w fè a pa bon. Ok? Ou pa ka vin mete vi prive w sou rezo sosyo epi w pa vle moun pale de li. Mwen menm depi w mete cheri m ap toujou al pran pou m pote pou fanatik mwen yo paske chanèl mwen an se pou sa m kreye l, se pou m fè reyaksyon sou atis. Ok? Se pou m fè reyaksyon sou atis, sou sa k ap pase sou rezo sosyo yo. Se pou m vin bay avi pa m pou pèp la nou menm kite avi pa yo nan kòmantè la. Depi w pa vle moun pale de ou, se ou k pou ranje koze w. Mwen dakò ansanm avèk moun sa ki fèk sot fè kòmantè sa la. Bravo cheri. Ok? Yo pran entènèt la kòmsi m pa konnen sa pou sa yo pran l se tankou yon bouwo yo pran entènèt la. Fè tout tenten, tout salte yo bezwen fè se sou rezo sosyo pou yo vin fè l pou yo ka fè moun wè. Epi aprè sa, kou de twa tan pase, relasyon pa egziste ankò, ou tande menm moun sa yo t ap pran lang ansanm avè l nan figi tout moun nan, e menm moun sa yo ankò yo pral joure o djòl sesi, o yo pral joure moun sa tèl sesi, tèl sela. Hein? Ou serye? Mwen menm mwen fèk kare pale de nou. M pa kyè si nou desann chanèl mwen, m ap toujou, n ap toujou fè tenten nan figi moun pou m toujou jwenn pou m ka pote pou pèp la. M ap toujou ka fè yon lòt chanèl. M pa kyè, ok? Depi nou fè tenten an, mwen m ap di sa se tenten nou fè, ok? Epi tou se reyaksyon mwen fè sou chanèl YouTube mwen an. Moun sa li menm li di konsa, paske fanmi mò a pa t voye mò a dèyè w, ou panse sa w ap fè la a, fanmi mò a santi l byen? Sa w fè sou tè a, se la w peye l. W ap fè pitit ou sa w fè li rete la pitit an pitit, w ap peye l lougawou. Se pa mwen menm ki di l non, pou pa desann e chanèl YouTube mwen an, se fanatik ou yo k ap mete nan bòd ou. Mwen menm, sa pa gade m, sa pa gade m paske se pa nèg mwen ki te mouri an. Men, ann fon ti lojik byen, mari w fèk mouri vrèman vre. Ou pa ta sipoze gentan ap ekspoze w jan w ap ekspoze w nan figi tout moun nan la. Se kòmsi moun ki mouri an pa t kòmsi gen valè pou ou, kòmsi moun ki mouri an se kòmsi se te yon chyen, an respè figi nou, se kòmsi se yon chyen ki te mouri an, moun sa, se yon moun ou te bezwen soti nan vi w, se yon moun ki te anbarase w, se yon moun ou t ap priye Bondye kilè pou l mouri, kilè pou moun sa mouri pou l soti nan kòlèt ou, ou konprann? Paske si moun sa te yon moun ki te chè a ou menm, ki poko gen menm yon mwa, m pa kwè l ko gen yon mwa oubyen 2 mwa, m pa konnen. Menm si mari w ta gen 6 mwa depi l mouri, gen de bagay ou ta sipoze kenbe sekrè pou respè tèt ou, pou dinite w, epi pou respè mari w ak tout fanmi mari w, paske m kwè nèg sa pa t yon moun ki te san fanmi. Fò nèg la te yon moun ki te gen fanmi. Kanmenm, fanmi nèg la ap gade sou rezo sosyo. Kanmenm, gon moun ki pral di l ki men sa k ap pase. Menm ke nèg la pa nan lavi w ankò, men pou respè, fò ta fè bagay yo yon lòt jan wi. E moun ki nan antouraj ou yo tou, fò yo ta ba w yon ti konsèy pou yo ta di, Widiana, ou pa bezwen fè sa non. Widiana, si w fè sa l pap bon non. Toutotan w pa gen yon moun bò kote w k ap di w sa cheri, konnen w pa gen moun nan antouraj ou ki renmen w. Paske se pa tout bagay pou pran pou vin mete sou rezo sosyo. Menm ke se bòz ou ta fè, menm ke whatever sa w ta fè a, li pa ta sipoze konsa. Aprè lanmò mari w, sa pa ta sipoze konsa. Mwen menm ti konsèy pa m mwen menm, kòm se reyaksyon m fè, mwen m pa vin pale w mal, ni m pa vin pale w byen tou. Sa w fè a, m di l pa bon, epi mwen reyaji sou kòmantè fanatik yo, sou kòmantè moun yo ekri anba videyo yo, mwen pale sou sa. Ok, gen de bagay, anvan w fè l, fò w di non, si m fè sa, li p ap bon pou mwen. Pou tèlman gen kòmantè anba videyo tifi sa, hey, si m ta pran fè reyaksyon sou kòmantè videyo a, m pa konn konbyen èd de tan l t ap ye, ok? Videyo sa t ap twò long, sa vle di m p ap ka li tout kòmantè yo pou nou guys. Nou menm tou, si nou gen Instagram, nou ka toujou ale sou Instagram, tape Widiana Boudot epi n ap wè tout bagay kote Widiana lage yon videyo, li menm ansanm avèk mennaj li ap fè lanmou nan boul figi tout moun. Ok, li lage bagay la frèch, pa gen bagay kòmsi pou l ta mete ti kò l sou kote nan fè nwa, non, li lage bagay la nan limyè pou tout moun wè, ok. Nou ka toujou ale sou rezo sosyo a, ale sou Instagram, al wè sa k ap pase nan Instagram Widiana Boudot. Sa k fè m pa mete videyo a sou chanèl mwen an, se pou, si w bezwen gen rezon devan kras, se pou w benyen chak jou, ok? Se sa k fè m pa pran videyo a pou m mete l sou, ki fè m pa pran videyo a, m mete l pou nou, pou nou ka wè l sou YouTube mwen, ok? Paske m pa vle pou atis lan fache dèske m pran videyo l, m vin mete sou YouTube mwen, bagay sa yo, sesi sela, nou gentan konnen kòman YouTube la ye deja, yo pa vle moun mete foto yo, pa vle moun mete videyo yo, anyen, anyen yo, epi yo toujou ap fè bagay pou moun ka jwenn sou yo, pou moun pale de yo. M pa gen pwoblèm ansanm avèk sa, mwen m ap toujou pou fè ti reyaksyon m, whatever sou moun li te ye a, kit se de byen, kit se de mal, m ap pale de sa, depi m pa rantre nan vi pèsonèl moun nan, m ap toujou ka pote ti reyaksyon pou nou. Epi tou, se la m ap kite nou ansanm avèk videyo sa, mwen swete ke nou te renmen ti videyo a, si w te renmen videyo a, ba li yon like, kite yon kòmantè pou di m kisa w te panse de videyo sa, e ki lòt videyo nou ta renmen fè pou nou. Pataje chanèl la avèk yon fanmi, yon zanmi, nou p ap regrèt. Se te zanmi pa nou, Carolo Zin ki te ansanm avèk nou nan videyo. N ap rewè m ankò nan yon lòt bèl videyo ankò. Bye! Enjoy!.